Hello, bonjour, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou. Videyo ke m pote pou nou an, pa rapò a tit la, nou deja wè ki videyo ke li ye. M pral pale de la virginité. Vijina, Virgina, jan nou rele l la, ok? Jis avan ke nou kòmanse avèk videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la. Pa bliye lè w fin gade videyo a pou kapab pataje l, pa bliye kite yon like, epi kite kòmantè. Ok, n ap antre nan videyo a. Yes, nou pral pale de vijinite, kilè w ap konnen lè yon timoun vyèj, èske se jan paran nou yo konn fè nou an, bay nou dwèt tate nou tankou yon ze pou konnen, ou di mwens, Èske se ouvri pye timoun nan pou kapab gade oubyen lè l ap pipi, depi pipi a fè bri, li vyèj. Li pa vyèj, o l vyèj. Ok, anndan videyo sa nou pral dekouvri tout bagay sa yo pou n konnen koutim paran ayisyen yo gen ansanm avèk nou, si koutim sa yo vrèman vre, sa k ap fè yo konnen ke si tifi a vyèj oubyen si l pa vyèj. Nou wè, paran ayisyen yo fè ti medam yo, jèn ti fi yo pase anpil tray. M pa konnen si kounye a li toujou konsa. E pou kesyon ke si timoun nan vyèj ak si l pa vyèj. Nou ap mande w pou w kapab pataje videyo sa, pou videyo sa al jwenn yon lòt moun. Genyen ki konn ap fè tifi a ouvri janm ni, men lajè pou yo kapab chèche konnen, oubyen eseye antre dwèt yo kiyès, eseye antre dwèt yo nan janm timoun nan pou kapab konnen si l vyèj avèk si l pa vyèj. Pataje videyo sa mes amours, pataje videyo sa mes chéris pou plis manman ayisyen kapab jwenn konesans. Paske m konn tande yo ap pale ke paran konn bat timoun poutèt yo pa vyèj, poutèt timoun nan pran baton pou granmesi. Ok, gen paran tou apre chak yon nonb de jou, yo fè tifi yo ouvri pye yo, men lajè pou yo kapab konnen si timoun nan vyèj ak si timoun nan pa vyèj, gen ki konn ap fouye dwèt yo, jan m di nou an, nan ti vajen tifi a pou yo chèche konnen si yo vyèj. Nan fouye dwèt, konn gen ki tou pèdi tifi yo paske yo konn nik fouye dwèt yo nan vajen timoun nan, pi san raye. Waw! Men anpil sa yo pa konnen, se ke youn nan sa yo estime yo pa gen rapò a tifi vyèj antre men w sa pa vle di si l antre sa pa vle di l vyèj ou pa. Ann pran pa egzanp pipi an. E m ap tou di nou sa, kote fi a li menm li pipi, se pa kote li fè bagay, se pa kote li fè sèks. E pa menm bagay la li ye. Fò n konnen kanal pou pèmèt fi a pipi an soti an pa gen anyen pou wè ansanm avèk kote li fè bagay. Pa gen anyen pou wè avèk vajen an. Pipi pa sot nan yon kanal yo rele irèt ki debouche sou yon ti twou ki pa anlè vajen an. E l pa gen anyen pou l wè a vajen an. Vajen an li menm s on pasaj ki al bay sou kòl matris fi an. Irèt la li menm sot nan vesi a. Se nan irèt la ke ou menm ou pipi. Pipi fò, pipi fèb, depann de volim pipi k ap vini an. Li pa gen anyen pou l ka wè avèk si w nan fè bagay ak si w pa nan fè bagay. Kote ou fè bagay la, se la ke ou genyen règ ou, se la ke ou gen manstriyasyon. An dezyèm kwayans lan, se chak fwa paran yo menm yo ap fouye dwèt yo, fouye pou yo kapab chèche si tifi an li menm li vyèj, y ap chèche imèn nan, sa yo inyore se ke imèn nan konn disparèt pou kò l avèk laj, sitou lakay tifi ki renmen pwatike egzèsis fizik oubyen renmen monte bekàn. Se rezon sa ki fè OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante retire tès vijinite nan pratik medikal. Si yon paran mennen yon timoun kay doktè pou chèche konn si l vyèj, yo ka sanksyone doktè sa e timoun sa alavni ka pot plent pou paran an. Men, se pa sa. Paske nou di konsa, se moun nan li menm li pratike egzèsis fizik. Pou pa vyèj epi pou al di paran w se pandan ou t ap janbe yon rakèt, se pandan ou t ap monte bekàn epi ou chire non. Piga n al ba l manti non. Twazyèm bagay la ankò, twazyèm pawòl la di toujou se paran k ap tate tifi yo. Tate an se eseye antre dwèt, jan m sot di nou an, pou yo konn si tifi a li menm li vyèj. Sa okontrè se pèdi yo pèdi tifi an. Genyen ki konn bay san, kidonk sa yo pa gen okenn rapò a virjinite. Ou tande, ou tande paran ayisyen yo, nou tande, non sèlman paran yo, tankou pafwa timoun nan ka gen yon mennaj, li ka di mennaj la ke li vyèj, Mennaj la pa kwè, swa li ba l dwèt oubyen bagay, si l antre, mennaj la li menm li pa kwè. Bay dwèt mes amours, bay dwèt mes chéris, pa gen anyen à voir avec la virginité. Epi gen anpil gason ayisyen ki konn ap baze sou ti krèm blanch lan, sa se yon lòt bagay ankò. Si yo fè anpil tan yo pa, m toujou souvan tande pale de sa, gen moun ki di l, Si yo fè anpil tan yo pa fè sèks ansanm avè fi a, lè yo vini fòk yo jwenn ti krèm blanch. Apre yo fè l. Fòk yo jwenn li. Si gason an li menm li gen lontan l pa wè fi an, lè l ap fè sèks avè l, si l pa wè ti krèm sa a, yo konn kite fi an e di fi an ap twonpe yo. Ebyen kite m di nou sa mes amours, ti krèm sa pa gen okenn rapò a fè sèks. Se kèk jou anvan fi a gen règ li ou plis wè l. Se sa yo rele desquamation an. Se vajen an k ap renouvle kouch li e nan pwosesis renouvèlman li konn bay ti krèm sa. Sa veut dire pa gen rien à voir avèk Fi a li menm li fè sèks lontan, ke ou bezwen jwenn krèm, ke ou pa bezwen jwenn krèm. Ok? M panse se tout pou videyo sa. E pa bliye pataje videyo sa. N ap wè ankò nan lòt videyo. M ap fè rechèch pou nou, pou m pote videyo pou nou. Ok? Ok, epi nou menm pa neglije pataje videyo a. Si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la. Kisa w ap tann? N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!